Jodi a nou vini avèk yon lòt konsèy. Depi l fè lè sa a, nan moman sa a, nan lè w ap gade nou la a, n ap pote tout konsèy nesesè pou ou. Kòm m te di w deja, non pa m se Pastè Samuel Thélusma. Ann pale! Lajenès, m toujou enterese avèk nou. Poukisa? Paske Le Cordonnier li gen yon plas spesyal pou jèn yo. Paske se de jèn tou ki la, k ap fè travay sa a e ki kwè nan travay, ki kwè jan jèn yo prale jodi a la. Gen bagay yo bezwen fè, gen bagay yo bezwen konnen, gen bagay yo bezwen aprann. Yon jèn gason ki chita jodi a, djòb li se chita mande. Pral gen pwoblèm avè m anpil, gen moun k ap tou monte, gen moun k ap di yo p ap tande sa. Sa genlè twò boule, ban m fè yon ti pale avèk chak jèn gason. Ou pa ka rive devan yon bank, ou jwenn de jèn gason jodi a, men gwosè yo, yo pa malad, yo pa gen kenn pwoblèm. Epoutan, chak fwa w ap soti, se yon tèt chaje. Si w te soti nan pòt X, si w te jwenn yon lòt pòt ou ta soti, paske w gentan gen 4, 5, 6 jèn gason ki gen tout kouraj sou yo, ki ka travay, epi ki vin kanpe devan bank la ap mande. Swa yo, nou jwenn yo tou devan makèt yo. Nou jwenn pafwa gen jèn fi, jèn timoun ki enfliyanse nan sans sa a. E jèn medam yo souvan lè yo mande w, selon sa w ba yo a, yo tou prè pou yo menm livre kò yo. M te gen yon ensidan ki te rive m, petèt ban m pataje sa avèk ou. Mwen te chita nan machin mwen, epi gen yon jèn fi ki te vini ki di m, Mesye, men li pa rekonèt mwen twò byen, petèt li pa t rekonèt mwen, se aprè li pral konn kiyès. Li di, Mesye, m pa manje depi maten, kisa w ka fè pou mwen? M rale nan pòch mwen yon 50 dola. M ba l 250 goud. Paske li di m li pa manje, li ka jwenn yon ti pikatchou, m pa konnen kisa l pral achte avè l. Epi, m fin ba l 50 dola, l kanpe. Li di, Mesye, m di, wi, madmwazèl. Li di, ou ban m tout kòb sa, ou pa bezwen anyen? M di, imajine w kisa m ta ka bezwen. Li di, non, si yon moun ba w tout kòb sa, l ba w 50 dola, li ka toujou bezwen w. M di, bezwen kòman? Li di, non, li ka toujou mande w pou w monte nan machin nan, pou l soti avè w, oubyen l ka monte vit yo. M di, non. M di, e malerezman, ou pa konn kiyès ki ba w kòb sa. Mwen se Pastè Samuel Thélusma. Lè sa li sezi, li konn tande non an nan radyo, li etone. Poukisa? Jodi a, nenpòt moun ki ba yon moun 50 goud, aprè 50 goud la fò l kouche w. Nenpòt moun ki fè yon jès a yon moun, aprè jès la li fè avèk ou a fò l kouche w. Donk poukisa? Se paske jèn fi nou yo pa chèche aprann anyen. Jèn medam yo lage nan lari a ap mande. E gen de moun ou wè k ap mande w, bon, m pa gen pwoblèm paske yo pa vòlè. M pa gen pwoblèm paske yo pa kidnape moun. Men, ou te ka itil tèt ou mye pa rapò avèk sa w ap fè a. Mwen te chita avèk yon de jèn fi talè a ki te vini pou m te ba yo travay. Paske nou gen aktivite, n ap anplwaye moun, n ap bay moun travay, kreye pwòp aktivite pou yo. Donk, lè jèn fi a vin kote m talè a, m di l ki travay li ka fè. Jèn fi de 23 zan. Li di m li p ap fè anyen, li chita, li pa ka al lekòl, li pa al lekòl ankò, donk bagay yo grav nan men l, e l santi lavi a yon ti jan pa bèl nan men l, li mande m pou m ede l, fè l jwenn yon travay. M di ki travay ou ka fè? Li di m kèlkeswa travay. M di non, ou pa ka di m kèlkeswa, gon bagay ou ka fè. Donk pa bliye, lè w ap vin kote yon moun, w ap vin mande l yon djòb, fò w presize kisa w vle, kisa w pa vle. M pral mete w siye, m pral mete w lave veso, m pral mete w lave rad, m ka di w al nan yon makèt pou al siye reyon yo. Donk, sa vle di fòk ou presi. Lè jèn fi a te di m sa, m di m gen yon biznis. Èske w enterese? 23 zan daj, jèn demwazèl, byen fre, byen potan. M di sèlman, pa sèvi a moun ki konplekse. Depi w konplekse, ou p ap jwenn djòb nan men m ditou. Paske mwen menm djòb mwen yo, paske m toujou di moun sa, moun k ap pale devan nan la, m pa janm pè di sa. Tout kote m rive, se te yon ansyen chofè taksi. Jodi a ki pastè, jodi a ki gen machin, jodi a ki ka chanje machin a tou moman. Men m pa janm pè, m pa janm regrèt yon jou pou m te di ke madanm mwen te gen pwoblèm. Gwo vant, pral akouche, m rive lakay la, lekòl poko peye m. M te toujou pwofesè an 2002, 2003. Toujou gwo pwofesè ap fè kou nan plizyè gwo kolèj lavil la. Lekòl yo pa peye m. Madanm mwen di m, cheri, w ap kite m dòmi konsa? M di, cheri, poze, m gen moto, m pa fatige w. Se te Ekono alepòk. M ale, m pran kousen an m te retire lè m pral fè kou, m vise kousen m, m pran lari. Nan mwen dinè de tan, mwen pote manje pou madanm mwen, fritay, bagay vyann fri, rapid. Madanm mwen di, men tou rantre kouche nou fatige. Ou sot fè kou, kounye a, m di, no, lari a bon. M retounen ankò. M al frape paske fò m kite kòb pou demen. Demen swa ankò m tounen. Alèd de taksi a, de moto sa m te genyen an, li fè m pran swen vant madanm mwen pou jouk li akouche. M pa t janm konplekse. Gen moun k ap di, k ap di, lè sa m te ankò pastè, m te toujou pastè, m pastè, m chofè taksi moto, m se pwofesè. Jodi a m ka chwazi pa fè taksi moto. Se sa k fè tout moun k ap fè taksi moto, m renmen yo, paske m se te yon ansyen chofè taksi moto. Sa yo gen de bagay m ap di w, depi w konplekse, ti jèn konplekse, chita ap mande anyen ou p ap regle. E mwen menm m ap di nou, a chak jèn k ap tande m la, se yon wont lè yon moun chak jou se li k ap ba w 10 dola, lè yon moun chak jou se li k ap ba w 50 dola, lè yon moun chak jou se li k ap ofri w yon bagay, kòmsi ou dakò antanke gwo nèg tankou w, ou gen tout kouraj ou sou ou, ou ka travay, epi se yon moun k ap oblije 50 goud ba ou, se di. Chèche yon jan, kreye yon aktivite. Mesye gen mason, al travay, leve bokit nan koule dal. Donk, chita pa bay. Mande se vre. M pa di yon moun pa ka mande. Men gen moun ki pou mande. Yon moun ki paralize, yon moun ki se yon ti machin a woulèt, yon moun ki kobe, yon moun men l, ponyèt li, pye l pa pèmèt ke l jwenn travay, pa gen pwoblèm. E se sa k fè souvan, lè m ap bay moun nan lari, m gade je. Sa pa vle di ke m pa bay jèn gason. M bay jèn gason, men m bay sitou moun ki nan grand nesesite pou sa. E m ap konseye tout jèn fi, tout jèn gason k ap tande m la, al chèche yon bagay nou fè. Chèche yon metye n aprann, nou ka kreye aktivite, nou ka fè ji nan lari, nou ka al vann ji. M di w, machin mwen an pàn, yon jèn fi vin jwenn mwen. M ap fini la. E pandan jèn fi a vin jwenn mwen, li di m, Pastè, kisa w ka fè pou mwen? M di, kisa w vle m fè pou ou? Li di m bezwen fè yon komès. Men sèl bagay, èske m ka jwenn yon kote m lave pou m sanble kò m? M di, konbyen kòb komès sa ka koute konsa? Li di m, komès sa ap koute l 1000 goud. Li ap pral achte 1000 goud ji. M di, ou gen bokit la deja? Li di m, wi, m gen bokit. M di, pa gen pwoblèm. M ap mennen m kote w konn al achte ji a, paske m p ap ba l 200 dola, ann di 1000 goud la nan men, pou evite pou l pa al fè lòt bagay avè l. Pa paske m pa t vle ba li l ak tout kè, men m te jis vle rantre l reyèlman nan biznis. M akonpanye l, mete l nan machin mwen, m akonpanye l, m rive kote l ap achte ji a, m wè responsab la, m di m ba w 1000 goud. Bay manzè 1000 goud ji pou mwen. Reyèlman, biznis li ap mache. Yon jou, demwazèl la arete m, m pa t konn si se li. Epi, m wè moun nan frape vit machin mwen. Epi, lè m desann vit la, li lonje m yon ji. M di, o, se ra, lè sa m ap raple m. M di, o, m di, kòman w ye? Li di m, wi, pastè, komès la pran. Li di, olye de ji, m vann ji le maten, aprè midi m fè fritay. Sa se yon bon egzanp. Chita mande p ap itil ou anyen. Sa w mande a, w ap manje l talè. Men a chak fwa ou mande, si w sanble kòb la, ou rive kreye yon biznis, l ap bon pou ou. Konsèy sa yo, w ap jwenn yo sou Roody Le Fou Le Conseiller, Le Cordonnier, k ap byen travay ak tout ekip la. Nou sou Facebook, WhatsApp, YouTube, TikTok, sou tout rezo sosyo yo. Pa bliye abòne avèk nou, kòmante sa w renmen, sa w pa renmen. Si w renmen l, fè nou konnen. Se ap yon plezi pou nou tout.